jounalis tradisyonèl yo, si se pa nou menm, si se pa t nou menm, pèp ayisyen pa konn nan ki, pèp ayisyen pa konn ki pye yo t ap leve avan yo pran lari. Enben, jodi a, se yon privilèj pou nou, pou nou pale ansanm avèk pèp ayisyen an. Men se pa mwen menm ki pral pale. Nou konn ki moun ki pral pale, men avan ke nou pase mikwo a a Bonbadye di Nò a, a politisyen ayisyen ki pi popilè, ki pi pwisan an, n ap remèt senatè Theodore mikwo a pou kapab prezante nou Moïse Jean Charles ki se lidè nou an. Nou salye laprès ki la maten an nan moniman yo pou vin patisipe nan konferans de près sa. Pèp ayisyen, gen anpil lidè politik se evènman ki kreye yo. Gen anpil lidè politik son sikonstans ki kreye yo. Gen anpil lidè politik se konjonkti ki kreye yo. Lidè politik sa yo, yo san diyite, yo san ideyoloji, yo san konviksyon. Maten an, nou vin la, nan konferans de près la, pou nou vin prezante nou yon lidè ki gen konviksyon, yon lidè onèt, yon lidè ki gen diyite, yon lidè ki gen ideyoloji. Lòt lidè yo, depi yo pale de konjonkti yo, lè konjonkti sa pase, konjonkti sa pase ake yo, disparèt yo. Sikonstans yo disparèt lidè sa yo. Evènman yo disparèt ansanm ake lidè sa yo. Men, lidè politik sa ke nou pral prezante la, sikonstans pa fè l pè. Evènman pa fè l pè. Konjonkti pa fè l pè. Se lidè ki gen dimansyon. E nou gen onè maten an pou nou pase mikwo a a Moïse Jean Charles, pi gwo lidè nan peyi a, ki pral prezante konferans de près la. Moïse Jean Charles, lidè pati politik Pitit Desalin, lidè pèp la, ou gen mikwo a. E nou gen onè pou nou pase w mikwo a. Yon sèl la! Yon sèl la! Yon sèl la! Ok, mèsi anpil. M kwè l te enpòtan pou m eskize m oprè jounalis yo. Se depi yè nou ta pral bay konferans sa a. Men, pou m sòti Pòdepè pou m rive Okap, nan chak ti kwen, moun yo bare wout la pou m kanpe pou m salye yo. Yè swa m rive Okap Ayisyen vè 4 è di maten. Men, se pa sèl laprès pou m eskize m. Militan nou yo tou, m konnen nou te gentan prezan depi yè. E se sa wi, lè yon pèp gen diyite, li gen dirijan ki gen diyite. Militan yo, sa fè m plezi. Maten midi swa m bezwen nou, nou la. Sa montre peyi ap chanje pèp ayisyen. Dirijan nou yo, kad nou yo, militan nou yo, nou fè valè batay n ap mennen la jodi a. Jiskobou! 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 Batay la pa fini! vin la a pou m remèsye moun Wanament. 10 novanm pase a, nou te nan vil Wanament. Moun yo di, se pou la premyè fwa. Sa fèt Wanament! Yon evènman konsa Wanament. Epi tout moun soti nan lari. Men, fò m di nou tou, 12 novanm, nou t ale nan vil Pòdepè. Nou te gen pou n rive vè 10 è di maten. Malerezman, pwoblèm wout te koz nou rive 3 zè de lapremidi. M pa ka vin pale nan konferans sa a pou m pa onore, salye moun Pòdepè. Moun Pòdepè, m retire chapo m pandan m twouve m nan vil Kap Ayisyen, m ap prezante konferans sa a. Nou konprann pa gen Desalin san Kapwa Lamò. E pa gen Kapwa Lamò san Desalin. M vin la pou m remèsye fanm tankou gason, dirijan pitit Desalin yo, popilasyon ki nan Nòdwès peyi an pou akèy ke yo te ban nou. Sa make vi mwen. Sitou lè m t ap mache nan vil la, m t ap rankontre avèk yon seri de sitwayen. Gen yon pèsonaj m rankontre avè l, li di m yon mo ki fò wi. Li di Moïse Jean Charles, ou se listwa peyi Dayiti. M di kòman? Paske l di gen anpil bagay ki te kache nou pa t konprann, ou fè nou konprann yo. Sa fè jodi a nou se yon gran pèp. Lè m t ap tounen, m te pran pàn sou wout Gwo Mòn nan. M pa t rele dirijan. Se gade m gade moun zòn nan. M kwè zòn nan rele Twa Rivyè si m pa twonpe m. Twa Rivyè. E menm moman an tou, yo pouse revandikasyon yo. Yo di pon an kraze, pon an te Gwo Mòn nan. Si nou pa pale pou yo, pon sa p ap janm ranje. Ebyen, nou remèsye moun zòn sa a ki te ban nou chèz, ki te ban nou tou mekanisyen ki pou te ranje machin pou nou e ki te kanpe ansanm avèk nou pandan 3 zè de tan pou n te solisyone pwoblèm nan. Lè n rive Sen Michel de Latalay, lè gen moun Pitit Desalin ki tande nou pran pàn, yo prepare manje pou nou. M salye moun Pitit Desalin, Sen Michel de Latalay yo tou. Se sa ki yon pati politik. Se sa ki yon mouvman pèp la kwè ladan l. Bon, kounye a, ann pale lòt bagay. Pèp ayisyen, m te kase randevou avèk nou depi 22 out 2022. Nou te di, toutan Ariel pa demisyone, toutan mesye bank yo pa ban nou dola nou, toutan dola pa bese, toutan n pa gen sekirite, toutan diri chè, pwa chè, farin chè, spageti chè, siman chè, tòl chè, m te kase randevou avè nou, m te di Ariel Henry p ap janm gen dòmi, m te di mesye bank yo p ap janm gen dòmi. Èske Ariel demisyone? Non! Èske dola a bese? Non! Èske gaz la bese? Non! Èske nou gen sekirite? Non! Èske diri bese? Non! Èske moun ka sikile anndan peyi a? Non! Ebyen sa nou pè la? Y ap pwovoke nou. Y ap pwovoke nou. Y ap pwovoke nou. Y ap pwovoke nou. Okontrè, pèp ayisyen, konferans sa a, se lak koulè wi nou vin anonse ankò. Nou p ap janm kanpe nan wout. M te di nou pa gen kanpe pèp ayisyen. Pèp ayisyen, lemonn antye, nou mande dola nou. Nou mande pou yo desann dola. Nou mande pou yo kapab ban nou sekirite. Nou mande mande pou Ariel. Nou mande pou gaz lan bese. Olye yo tande nou, se zam yo mete sou nou. Pèp ayisyen, koz n ap defann nan, se yon koz ki jis anndan peyi a. Pèp ayisyen, se pa nou ki pwovoke moun. Se pa nou non ki fèmen lekòl. Se pèp ayisyen menm ki konprann jwèt lan. Jodi a, si gaz la vann 570 goud, li pral mete ti mamit diri an 155 goud, 160 goud. Ariel Henry, si li rete, pral gen yon enflasyon ki ogmante paske l mande Bank Santral finanse defisi bidjetè a pou li. Enflasyon sa a pral pran 155 goud gaz la mete diri an, li pral ogmante godet diri an pi wo. Ou pral prèske bezwen 300 goud pou yon ti mamit diri. Pèp ayisyen, lè nou fini, yon dola k ap monte sou nou. Lè n te leve kanpe, dola te 166 goud. Jodi a, avan yè yo, li te desann 115 goud. Kounye ankò, dola gentan nan 135 goud. Pèp ayisyen, se yo k ap pwovoke nou. Si yo pwovoke nou, fòk nou reponn yo. Se de, genlè moun sa pa tande. Se detèmine nou detèmine tout bon vre pou n retire tèt nou nan sa n ye la jodi a. Pèp ayisyen, m konnen gen anpil nan nou k ap soufri, anpil nan nou ap sibi anpil sò, yo asasine fanmiy nou, gen nan nou ki pran bal, gen nan nou yo arete, gen nan nou imilye. Men, tande! Pandan n ap di sa, gade eta Ayisyen Sendomeng jodi a. Yo pran yo, yo mete yo kouche nan chanm frad atè pou yo konpile yo, pou yo voye yo an Ayiti. Moun ki gen viza nan men yo. M ka konprann Dominiken yo ap defann peyi yo. Men, se pou yo konnen se vwazen nou yo ye. Si se konsa, y ap imilye nou an Repiblik Dominikèn. Y ap imilye nou nan anpil lòt peyi. Enben, se nou menm ki pou antann nou pou n retire tèt nou nan sa n ye la jodi a. Laprès pale, ekrit e televize. Paran yo, fanm tankou gason, etidyan yo, se pa nou ki mande pou lekòl fèmen non. Se gouvèneman an, Ariel Henry, mesye bank yo ki pa vle tande rezon, yo panse yo ka mete yon boul asye nan zòrèy yo. Nan sans sa, mobilizasyon an pral kontinye pèp ayisyen. Mobilizasyon! Mobilizasyon an, li pral sòti 18 novanm k ap vini la. Li pral sòti sou Channmas, li pral tonbe sou Nazon, li pral pran Kafou Ayopò, li pral pran otowout Dèlma, l ap antre Dèlma 32. Nou pral pale avèk Madanm Lalin nan Bini, kote nou pral deklare madanm sa a persona non grata anndan peyi a. O Kap Ayisyen! O Kap Ayisyen! O Kap Ayisyen! O Kap Ayisyen! Nou pral sòti nan zòn Madlin, Kafou Abatwa a. N ap plonje Kafou Ayopò. N ap pase Fò Sen Michèl, Foujwòl, Konasa, Chada 1, Chada 2. E nou pral rejwenn kanmarad nou yo ki kanpe nan wonpwen Samari, ki pral rale Lafòsèt ki pral rale Labatwa, ki pral rale nan bannann, ki pral pran 100 rezon e PPLS e ki pral tonbe nan zòn ke nou rele Site Lèsko, Karenaj pral rejwenn ri 22 tout vil lan pou yo pran ri 01 e Vètyè manman bagay lan li pral pase pran Site Chofè, Site Tipèp yo pou nou tout n al fè yon veritab fwon komen pou n al bay yon leson ke lemonn antye pa janm wè pèp ayisyen. Pèp ayisyen, pandansetan, m tande konferans Jeremi bay, m tande konferans kanmarad Okay yo bay, m tande konferans Tigwav, Leyogàn e Miragwàn, m tande konferans nou bay yè, Jakmelyen yo bay yon konferans e Akayeti yo p ap chome jodi a menm pandan m ap pale avè nou an 50 òganizasyon popilè bay yon konferans nan kapital la pou yo anonse manifestasyon ki pral fèt 18 novanm nan kapital la. E m tande rèl moun Petyonvil yo ki anonse lakoulè sou Dèlma e tout Pòtoprens lan, moun Kafou, m tande nou anonse lakoulè Kwadèboukè Taba, Site Solèy, gon gwo branch manif lan ba Dèlma, Dèlma ki pral rejwenn nou Kafou Ayopa pou n monte ansanm sou otowout Dèlma a. Nou tande Ench ki pale Mibalè. Kidonk, 18 novanm, ke blan yo, ke mesye ki gen bank yo, ke vakabon ki nan gouvènman yo, yo p ap gen dòmi. E menm si gen mondyal, menm si pa gen mondyal, Pèp ayisyen, nou rekonèt yo fè nou tò. Jenn gason yo te asasinen nan baz 47 yo, n ap travay pou n òganize fineray yo, men n ap prepare nou, moun yo idantifye ki fè krim yo, fòk yo peye pou sa pèp ayisyen. Pèp ayisyen, pitit Desalin yo, fòk nou pote yon apui san kondisyon bay RDNP avèk fanmi Eric Jean Baptiste pou yo jwenn jistis pou li paske. Antouka, antouka, nou vin bay konferans sa a, se pou n anonse lakoulè. Gen moun ki t ap di mobilizasyon kase. Piyay. Wi se piyay. Pa gen kanpe. Pa gen kanpe. Ou te vin ak kote sa. Pa gen kanpe. Pa gen kanpe. Ebyen, tande. Mobilizasyon ap kanpe. Lè lavi chè desann. Lè gaz la tounen 250 goud. Lè ti mamit diri bese. Lè nou gen sekirite. Lè Ariel Henry ale. E Lè nou jwenn dola nou e lè dola a bese. Pèp ayisyen, tande byen, yo panse se nou k fèmen lekòl. Ki moun nou ye pou n fèmen lekòl? Se moun yo menm ki di yo pa jwenn gaz. Imajine w, Ti Maksino, jounalis ki la yo, lè yon paran pral peye yon galon gazolin 250 goud. L ap bezwen 7 galon pa semèn pou l mennen pitit li lekòl. Pou mwa a, li bezwen 28 galon. Yon polisye k ap travay 25 mil goud, 30 mil goud, kòman l ap fè? Lè yon paran pral peye 250 goud, 150 goud pou yon kous moto, Lè l fini pou l peye on moun pou okipe pitit li, swa on sèvant, pou l genyen mwayen pou l achte gaz pwopàn pou l fè manje oubyen chabon. pou l achte diri, pou l achte farin, pou l achte spageti, pou l achte pwa. Di m kote moun sa yo pral jwenn kòb pou yo fè bagay sa yo? Pèp ayisyen, èske nou pa wè se fini y ap fin avè nou? Èske nou dakò pou yo tiye nou nan peyi a? Èske nou dakò pou grangou tiye nou? Èske nou dakò pou n ap peye gaz chè? Èske nou dakò pou yon Ariel ki pa vo anyen, li pa ka bay sekirite, li pa ka fè jesyon leta? Sa n ap fè la? Pèp ayisyen koute, se ale. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, m ap repete ankò, barikad yo, yo pral tounen wi, men se devan pòt minis yo, se devan pòt nèg bank yo nou pral monte barikad yo. Pèp ayisyen, kenbe la, pa lage. M ta vle di nou, manifestasyon sa a, depi l fin fèt la, tout peyi a leve kanpe pou n bay yon repons a nèg bank yo, a Ariel Henry, a anbasad yo ki panse peyi a se pou yo. Pèp ayisyen, kenbe la pa lage, nou p ap kanpe nan wout. E m te di nou, pa gen kanpe toutan nou pa jwenn satisfaksyon nan revandikasyon nou yo. Yo ta ri nou pou nou kanpe 3 mwa kontre lavi chè, kontre gaz yo vle vann chè nan ponp e pou n ta kite sa vin fèt. Yo ta ri nou. Pèp ayisyen, kenbe la pa lage, nou prale jiskobou. Mèsi laprès.